Bonswa tout moun. Ou konnen depi w tande vwa sa se Kenny. Moun ki la pou ki toujou enfòme w de sa k ap pase nan peyi Brezil. Jodi a nou vini avèk kèk ti imaj pou ou kote ke n ap fè w konnen afè karantèn nan. Li sanse pran yon bout nan Brezil. Aktyèlman la tout moun nan aktivite yo, w ap gade kòman sa ye. W ap gade la. La nou la nou anfas Shopping Plaza la. Sa se jodi samdi a imaj sa fèt. Anfas shopping nan la. Men ou pran lari a, fòk ou mete mas, se konsa li ye, se prensip lan. Fòk ou mete mas, w ap gade l la. Nou wè l. Ou konnen m la pou m pote bèl imaj pou nou. Nou anfas shopping nan la a. Jodi samdi an, anpil aktivite, anpil moun nan lari an. Se Kenny ki la pou ki enfòme w, guys. Si w potko abòne avèk chanèl sa, pwofite ba nou abòne an, paske nou ap pote bèl imaj pou ou. Bon bagay. Avan. Nou ka yon madigra la. Hop. Bon. Selon foto ki. Ok guys, nou wè l. Beleza. Falou. Nou wè l guys. Nou wè l. Sa se yon ti imaj. Yo m la pou m enfòme w guys de tout sa k ap pase konsènan Brezil, ok. Pote bèl ti imaj pou w la. Imaj, bon bagay. La nou anfas shopping nan. Shopping nan la. Nou anfas shopping nan la guys. Shopping Plaza, ok. Anfas shopping nan. Si w potko abòne avèk chanèl sa, pwofite abòne. Ba nou abòne an, ba nou yon like, ok. Se konsa l ye. N ap enfòme w de tout sa k ap pase, nou wè la. Nou ka wè sa k ap fèt yo la. Se polisye k ap pase, men yo wè m, yo ban m respè a. Paske nou se Ayisyen k ap fè travay ki bon, bon bagay. Nou ka wè la. Polisye yo bay Ayisyen respè isi, yo konprann. Yo di Ayisyen toujou vini, vin fè sa k bon nan Brezil, ok. Ok guys, jodi samdi 12 la la. Lari a vrèman chaje. Ok guys. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl sa, pwofite abòne, ba nou yon like, ba nou yon kòmantè. Sa n ap fè a, si l bon, di nou l bon. Ou ka pote kritik pa w tou, pase san kritik nou p ap avanse. Ok guys. W ap gade l. San kritik pa gen avansman. San kritik ou p ap avanse, ok. Ou menm ki fèk ap gade videyo sa, m vle w kite yon like pou nou, kite yon kòmantè. Kite yon like, kite yon kòmantè de sa k ap fèt la, ok. M salye nou tout ki deja abòne ak chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, m konseye w fè sa kounya. Paske anpil bèl videyo k ap travay. Anpil bèl videyo k ap fè kè w kontan. Brezil se youn nan peyi ki vrèman bèl, ki vrèman gen aktivite. Konprann? Sa ka rive w p ap touche pil kòb, men depi w Brezil.